Bonjou, bonswa zanmi entènèt nou yo. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou ou. Nan videyo jodi a nou vin montre w lè w ap tape nan Word gen yon seri de touch, yon seri de lèt ke w pa genyen sou klavye òdinatè a. Nou vin montre w kòman ou menm pou jwenn yo. Pa egzanp, si w bezwen yon E aksan grav, yon E aksan sikonflèks, gen mwayen ke pou jwenn li, men si w ap gade sou klavye òdinatè a ke w pa jwenn touch sa yo. Ok, pa egzanp, si nou ta montre w klavye a dirèkteman sou ekran òdinatè a, w ap wè gen yon seri de touch ke w pa genyen. Oubyen tou, pandan ou sou òdinatè a, fè yon koudèy sou klavye òdinatè a, w ap di e. Si mwen bezwen E aksan sikonflèks, kòman m ap kapab fè pou m jwenn li? Si mwen bezwen E aksan grav, kòman m ap kapab fè pou mwen jwenn li? Ebyen, jodi a nou vin montre w klavye a pa genyen yo, men avèk yon touch de konbinezon ke ou kapab jwenn lèt sa yo. Pa egzanp, e pou mwen montre w klavye a, m fè kontwòl e m peze drapo Windows la, epi mwen peze O sou klavye òdinatè a. Touswit w ap wè gen yon klavye ki parèt. Nan klavye ki parèt la, si w ap gade, ou p ap wè sa mwen di w yo. W ap wè klavye a, li gen yon seri de lèt ke li pa genyen. Men e si w ap tape nan Word, gen yon seri de mo ke ou kapab ekri ki gen aksan, e kòman w ap fè ou menm pou mete aksan nan mo sa yo, oubyen nan lèt sa yo. Nou pral pataje ti konesans sa avèk ou. Rete branche, n ap retounen aprè entwodiksyon sa. Pou nou kapab wè dirèkteman sa n ap montre w la. Pa egzanp, si mwen di C sedi a, mwen di Alt 128. Ok, epi mwen leve men m. Si mwen fè Enter sou klavye a ankò, Enter pou mwen pran lòt liy, mwen di Alt 129. Ok, Alt 129, Enter. Mwen fè Alt 130 ki pral ban mwen E aksan egi a. Ok, Alt 130. Epi mwen leve men m. Si mwen ta ekri Alt 131. Poukisa li ba nou E aksan egi a an majiskil otomatikman e malgre nou fin ekri l? Se paske nou kòmanse avèk yon lèt. Ok? Yn fwa ke ou kòmanse avèk yon lèt, e ou kòmanse avèk yon lòt liy, l ap ba ou e mo a oubyen lèt la an majiskil otomatik. Men si se nan mitan fraz la, li p ap ba ou lèt la an majiskil, l ap toujou ba ou l an miniskil. E nou pral montre ou ke si ou ta bezwen lèt la an majiskil, kòman pou kapab fè pou jwenn li. Pa egzanp, ou wè li ba ou E a an majiskil ki se Alt 130, li ba ou l an majiskil, e poutan konbinezon sa se pou lèt miniskil ke l ye. Pa egzanp, si mwen ta fè menm Alt 130 sa ankò devan E a, w ap wè Alt 130, 130, w ap wè li ban mwen yon E an miniskil kounye a. Ok? Sa vle di li pa aplikab nan tout sans pou l ba ou E majiskil la. Si w se nan mitan fraz la, ou kapab wè li ba ou E majiskil. Si nou ta kontinye, ok? Si mwen ta kontinye la, mwen ta kontinye, mwen fè espas, mwen ta ekri Alt 130, 131, l ap ban nou A aksan A, aksan sikonflèks. Pa egzanp, mwen mete dwèt mwen sou Alt, epi mwen peze 131. Ok? Epi mwen fè espas, mwen ta fè Alt 133, l ap ban mwen A aksan grav. Ok? Alt 133, li ban mwen A aksan grav. Alt 135, n ap fè Alt 135. Ok? Li ba nou C sedi a toujou. W ap wè se menm nan li ye. E nou fè, ann refè Alt 128 la ankò. Alt 128. Wè, la gen gran diferans, paske lè nou fè Alt 128, li ba nou C sedi a an majiskil. Men lè nou fè Alt 135, li ba nou menm C sedi a, men li ba nou l an miniskil. M pa wè si nou konprann. E n ap kontinye kounye a. N ap fè Alt 138. Ok? Alt 138. Li ba nou yon E. Li ba nou E a. Li ba nou l an miniskil. Kounye a la, e si nou ta bezwen E a, ok, an majiskil? Si nou bezwen E a an majiskil, w ap wè si mwen ta fè, mwen peze Alt, epi mwen peze 0, 2, n ap swiv, epi mwen peze 0 de fwa ankò, 0, 0, epi mwen leve men m, w ap wè li ba nou menm E a, men li ba nou l an majiskil. Ok? M ap fè Enter sou klavye a. Mwen fè Enter. Epi mwen prale nan Alt 139. Alt 139. Mwen fè Alt 139. Li ba nou I, I trema, se konsa ke yo di l. Ok. E si nou ta bezwen I, I trema sa, nou bezwen l kounye a an majiskil. Nou pral montre w gran diferans la. W ap wè la, li ba nou l an majiskil, men li pa aplikab nan tout sans. Sa k fè li ba nou l an majiskil, se paske nou kòmanse nan yon lòt liy. Men si mwen ta kontinye nan menm liy sa a, mwen ta kontinye nan menm liy sa a, epi mwen peze, mwen fè touch konbinezon an, mwen di Alt 139. Ok, la w ap wè gran diferans la, Alt 139. W ap wè li ba nou I a an miniskil. Ok, ann mete vigil pou n ka kontinye. Ebyen kounye a, e si mwen ta bezwen I sa a an majiskil, kisa pou mwen fè? Mwen peze Alt, Alt, 0 2, ok, 0 7, 0 7, epi mwen leve men m. Ou wè la, gen gran diferans antre de touch konbinezon, de touch konbinezon sa yo, eskize. Nou di Alt, ok, 139, li ba nou I mijiskil, I, I trema an miniskil. Men nou fè Alt 0 2 0 7, li ba nou menm I sa, li ba nou l an majiskil. Se la diferans la ye. Ok, si nou prale pou I, I aksan sikonflèks la. Si nou ta peze vigil, I aksan sikonflèks, nou peze Alt, ok, 140. 140. Ok. Ou wè la, gen yon gran diferans. Men e si nou ta bezwen kounye a an majiskil? Ok, si nou ta bezwen an majiskil, nou peze Alt, nou kite dwèt nou sou Alt la, epi nou fè 0 2 0 6, epi ou leve men w. Ou wè? La a gen gran diferans antre de I sa yo. Kounye a, e si mwen ta bezwen U bouch fème a avèk aksan sikonflèks la sou tèt li, nou peze touch konbinezon sa a, ki se Alt, ok, 0 2 0 9. Ok, epi ou leve men w. Ann ale. Alt 0 2 0 2, eskize, 0 2 19, eskize. 19, li ba nou I, aksan sikonflèks la, bouch fème. Ok, m panse se la nou rete nan videyo sa. Gen yon pakèt touch konbinezon, nou p ap ka ba ou tout yon sèl kou pou nou pa varye konesans ou. E nou jis kite w avèk ti videyo sa. Pwochèn fwa, n ap vini avèk yon lòt pi bèl videyo pou ou, pou pa pèdi videyo sa. Jis ou gen pou abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou YouTube ka ba ou videyo sa otomatik. Si w te renmen videyo a, ou gen yon sèl bagay pou fè, jis kite yon like, yon kòmantè, di nou men sa w ta renmen pou nou pote pou ou epi nou ap fè sa pou ou. Nou swete w rete branche avèk chanèl la, n ap retwouve nan yon lòt videyo.